Bonjou, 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 bonjou tout fanatik Passion Loto 509 yo. Se avèk yon gran plezi ke nou antre lakay ou la maten an la, ke nou tout konnen l ki se vandredi 11 avril 2025 pou nou ka pote pou ou videyo boul cho pou tiraj New York, Florida epi Georgia pou tout jounen an. Sa vle di pou tiraj maten avèk tiraj aswè, boul sa ke n ap pase yo, yo valab. Ebyen la zanmi, si w apèn pase sou chanèl sa, pa bliye, e meyè fason ke w kapab toujou rete konekte avè m, se lè ke w abòne avèk chanèl lan epi aktive ti klòch de notifikasyon sou tout, yon fason ke w kapab resevwa tout videyo ke n ap lage an notifikasyon pou w pa rate okenn nan videyo nou yo. Epi pa bliye tou zanmi m, e depoze dwèt ou ti dwèt ou zanmi m, depoze l sou e imaj le pouce ke w ap gade ki kanpe anba videyo a pou w kapab ban nou grenn like lan. E an nou fè videyo sa rive avèk 1000 like si tout fwa ke nou apresye travay la, epi pataje l pou n kapab pèmèt ke gen plis moun ki wè videyo sa pou vin fè koze avèk nou pandan tout jounen an la nan New York, Florida epi Georgia. Epi ou menm ki poko retire dokiman kraze bank pa w lan, e ou menm ki poko fè pati de VIP kraze bank lan tou, n ap fè w konnen ke zanmi, dokiman kraze bank lan kontinye ap fè koze e li valab pou 12 mwa. Sa vle di zanmi, depi w gentan gen dokiman kraze bank 12 mwa sa nan men w zanmi, tèt ou frèt zanmi tankou vè lanp. Sa vle di w pral fè koze san kanpe zanmi. Pa bliye kontakte m pou dokiman kraze bank sa ak tout VIP kraze bank lan. Nan nimewo sa ke w ap gade ki sou ekran ki se plis 509 39 17 60 78, ou kapab kontakte m tou sou plis 509 36 36 05 04. Byen rapid zanmi m, w ap peze pou mwen 82, peze 82, w ap peze 04, 04, w ap peze 23. Maten an la zanmi, nou pral kraze bank. Ou mèt kwè m, ou mèt kwè m zanmi, nou pral kraze bank. Grenn boul ke w ap peze pou mwen zanmi m se 82, premye grenn boul lan. Dezyèm grenn boul ke w ap peze se 04. Twazyèm grenn boul ke w ap peze se 23. Mwen bay boul yo, pran san nou pou nou kapab byen ekri yo. Epi grenn boul ke n ap soutni an zanmi m se 93, 93. Ok, m p ap repran l ankò non. Epi e maryaj ke n ap fè pou mwen zanmi m se 82 pa 04. M santi yon maryaj pral tonbe la. M santi yon maryaj pral tonbe la zanmi. Antouka, ta di m te di nou sa. Premye maryaj la zanmi m se 82 pa 04. Dezyèm maryaj la se 82 pa 23. Twazyèm maryaj la se 04 pa 54. Katriyèm e dènye maryaj la zanmi m se 04 pa 59. Epi pou loto 4 chif yo zanmi m, n ap fè 2 loto 4 chif sa yo, n ap vire yo pou nou pa regrèt. Premye loto 4 chif lan se 04 59, 04 59. Dezyèm loto 4 chif lan se 93 48, 93 48. Mete 2 loto 4 chif sa yo nan fich nou pou n kapab fè koze, paske mwen di nou maten an la pral gen koze, pral gen kraze bank, pral gen jwa. E fanatik yo pral manifeste jwa yo maten an la sou boul sa yo. Ret tande. Na di m te di nou sa, paske mwen m pa konn fè rimè. M pa konn bay foulay tou. Mwen m pa nan sa zanmi. Epi pou boul pè yo, nou gen se 2 0 avèk 99. Epi pou loto 3 chif, nou gen 2 prèt sa yo ki valide. N ap fè loto 3 chif avèk tou 2 prèt sa yo ki se 6 avèk 9. Epi n ap peze plis loto 3 chif ke n ap fè avèk prèt 6 yo. N ap fè 682 982, 604 904, 623 923. Se la ke m ap kite nou, mwen di bòn chans ak tout fanatik Passion Loto 509 ki pral pran chans avèk nou maten an. E ke bòlèt lan pote fwi ak siksè pou nou. Babay tout moun, n ale.